Yon jou pou aprann, yon jou pou konprann. Tout tan w ap grandi, w ap gen plis lespri. Hey! Mesye, gen gwo slogan wi. Yon jou pou aprann, yon jou pou konprann. Tout tan w ap grandi, w ap gen plis lespri. Yon moun ki pa t konprann sa, y ap toujou rete san konprann. Kisa n ap fè? N ap brase beton. Kote n pral mete l? Mach eskalye. Eskalye, kote l moute? Anlè do kay la. Hey, hey! Alon bòs li pa mesye? Wi, ou fè twòp djòlè tou, men. Tanke bòs, men. Ou fè twòp djòlè, men. A men, si w pa fè djòlè, sa ka fè djòlè pou ou? Travay la, e pa vre? A men, ok, travay la pa fè djòlè pou tèt li. Ok, guys. A men, se konsa nou t ap prepare yo la. Epi ap brase beton pou nou kapab lage ladan yo, epi pou moute anlè kay la. Ok? Pou yo kapab moute anlè kay la. Men nou. Nou wè? Se pa mwen menm non k ap moutre nou. Telefòn nan wi. E pa mwen non k ap fè videyo a. Kamera a wi. Byen. Si w pa gen, si w pa gen bon kamera gen moun, ou p ap kapab fè l. Gade yon kònich. Gade. Gade yon kònich. Nou wè jan l parèt nòmal? Li pa ko krepi non. Nou wè lòt yo? Li pa ko krepi non. Anlè a la kounya la, depi demen si Dye ve, ou di mwens madi si Dye ve, n ap kòmanse mate yo. Ok? Misye ap tann rad li anlè. Lòt semèn fwa ou p ap ka tann rad ou anba ou pral tann li wi. M pa konnen afè w. Enben ok guys, se konsa wi. Ou konnen nou pa ka pa fè ti djòlè non. N ap travay. Fò n fè djòlè pou tèt nou. Menm jan ke Jezi di, si n pa pale, n ap fè wòch yo pale pou nou. Enben se sa wi. Si m pa pale, n ap fè travay la pale pou tèt li. Enben, sa pou n di? M pa ka di anyen ankò non.